M pral on premye ou di m li pa twò renmen l. Kòman w fè pa, kòman w fè konnen Joe? Sa e kesyon pou poze madanm ou monchè. E pa mwen pou ap poze kesyon konsa monchè. Apa misye bezwen antrave m. Joe konn sa k pase? Pa fout pwent pye w lakay mwen ok. Aprann sa m di w la, pa fout pwent pye w lakay mwen menn. M byen kontan w gen kay pou di m pa met pwent pye m lakay ou. Soumoun. Pa fout pwent pye w lakay mwen ok. Aprann sa m di w la, pa fout pwent pye w lakay mwen menn. Tann mwen. E pa vre, m tande yon vwa k ap antre la, m tande yon vwa k ap antre la. Joe ta ase sanwont. Paske mwen menm m te di Joe pa fout pwent pye l lakay mwen. E sa m te di l mwen menm? M te di l pa fout pwent pye m, pwent pye l lakay mwen. M pa kwè e Joe k ta ap parèt la. Alè. Joe, kòman w fè sanwont konsa menm? E di m di w kòman w fè sanwont konsa, kisa m te di w? E mande m mande w kisa m te di w wi menm. E ou m poze kesyon kounye a kisa w te di m? Kòman w fè frekan konsa Joly? M vin lakay ou, ou pa menm konn sa pou m fè w, w ap parèt w ap mande m si m pa genyen, si m se, m pa konprann sa w ap di m la non. Joe, m twouve w sanwont anpil. E mwen k di w sa w sanwont. Sa k bo bouch ou a, sa k bo bouch ou a, ou genlè pa konn kijan l rele. Kisa m te di w? M pa t di w pa met pwent pye w lakay mwen menn. Ah bon, wè w menm, ou son nèg ou konprann vit men fò w esplike w anpil. E sa m te di w, m te di w pa met pwent pye w lakay mwen menn. Men ou pa wè w fou, ou pa wè w pèdi tèt ou, ou te di m pa met pwent pye lakay ou, e pa vre? Wi. Sou kisa w wè m vin la? Men, ou genlè pa wè men. Men m byen pou w wè, pou w wè si se pa ou k gon pwoblèm. Sou kisa w wè m vin la men? Men, sou kisa w wè m vin la men? Gade byen pou w wè. E sou pwent pye w wè m vin la, ou pa wè sou talon m vin la? Ou pa wè ou pa konn sa w ap fè? Gade m pou wè. Ban m vire pou wè. Ban m fè ti bagay pou wè. Sanble wè ou pa wè. Sou pwent pye w wè m vin la? Hein? E pa sou talon w wè m vini? Men, gade m. Men, men, genlè wè ou pa wè men. Gade tenten. Zafè gade, yon bagay m te pote pou ou, ou tou pèdi l. An frekan. Pa bliye follow m sou Instagram jan nou wè l ekri anba ekran an Joly Le Sage Sajo Family. Sonje abòne w ak chanèl YouTube Sajo Family Production an, mwen garanti w ou pap regrèt. Ou pap.